Mwen ta renmen egzakteman pami 3 gwo moun sa yo k ap viv sou tè a, meyè kote ou te ka asire w e santi ou byen asire, li pa lòt ke nan gwoup legliz la. Pou antre nan gwoup legliz la, ki se egzakteman, li pa lòt mwayen ke vin jwenn nou la, aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Senyè. E pandan m ap pale avè w aswè a la, poko janm gen moun ki pran desizyon pou l aksepte Kris kòm Sovè pou l soti wont. Menm si zanmi ta lage w, menm si papa ta lage w, menm si manman ta lage w, menm si w pa gen pèsòn, men depi Letènèl dèzame avè w, ou pa gen anyen pou pè. Li enpòtan, pami 3 gwoup moun nou site aswè yo, ki se lèjwif, lènasyon e legliz, pou ta fè pati gwoup sa ki se legliz. Swiv mwen. Pami pakou evènman de Jenèz pou rive nan Apokalips, pami evènman ki mansyone nan Labib, mwen chwazi pran 3 ladan yo. Pami 3 evènman sa yo, lèzòm pa janm chanje. Lèzòm tèt yo vin piti. E pa bliye, nan Jenèz chapitre 6 vèsè 6, Letènèl pral kanpe di, li regrèt ke li te fè lòm. Rezon ki pral kanpe ki di l ke li regrèt ke li te fè lòm. Li di l kreye lòm ak imaj li, men li pa di l kreye chwal ak imaj li. Men lòm, alò chwal rete chwal, men lèzòm tounen chwal, lèzòm tounen bourik, lèzòm tounen chat, lèzòm tounen tout bèt pou yo fè malveyan. Aswè a, mesaj m ap lanse ba w, vi ke w ap mennen sou tè a, e pa vi sa a Bondye te mennen w vin viv. Pozisyon w pran sou tè a, pozisyon w pran detwi lavi moun, pozisyon w pran nan rele lwa, pozisyon w pran nan mache kanaval, pozisyon w pran al nan disko, pozisyon w pran pou w ale nan bann rara, o dènye jou, ou pral reponn kesyon pou tan sa w te fè sou tè a. Yon tan w te pase anven. Yon tan w t ap kouri moute, kouri desann pou granmesi. Men finalman, ou gen pou reponn kesyon pou sa yo. E kesyon w pral reponn nan, li p ap yon kesyon w pral reponn pandan w ap kriye, yo va gen pitye pou ou. Li pa yon kesyon pandan w ap reponn, Letènèl va pran lapenn pou ou. Legliz, ou menm k ap tande m aswè a, ki konvèti, ki pa ko konvèti, n ap di w aprè lanmò, depi w kite ti souf la koupe, ou pa gen sove pou ou ankò, si w potko aksepte Kris kòm Sovè e Senyè. Pandan n ap pale a la, a nevè diswa, a dizè diswa, a onzè diswa, nou pa konnen sa k pral pase. Lapawòl de Dye deklare, lavi lòm nan tankou yon pye flè ki leve maten an, li fleri, men kou solèy la leve, tout bagay tonbe. Ou gen dwa kounye a la, w ap pale avèk nou. Aprè yon ti tan, yo di w ale nan yon aksidan. Aprè yon ti tan, yo di w ale nan yon kout poud. Aprè yon ti tan, yo di w pran nan yon bal mawon. Sa ou pa konn kot bal la soti, ou tonbe. Jèn gason, jèn fi, mesye, tann dat w ap fè eksperyans ak dyab la, anyen pa janm chanje. An ki nou vin pi mal. Gade, pandan pa gen konba espirityèl, pandan pa gen demonstrasyon, lè yon pakèt timoun ap tonbe la e pa pou granmesi. Pandan manman yo, lè w fè yon timoun, depi sou kabann nan, ou pran yon mouchwa, ou pran yon boutèy, ou fè 4 fwa 7 sou lavi l, kisa w di? Ou remèt li bay demon. Sa fè anpil nan nou, zòn nou pa ka devlope, lavi nou pa ka devlope, se paske lè n te timoun, nan pran non, al nan jete kafe nan bitasyon manman, al nan jete kafe nan bitasyon papa, al pran non, byen avèk rich, depi lè sa dyòk tonbe sou nou, nou pa ka marye, nou pa janm ka anyen nan vi nou, malgre nou konvèti se vre, men lavi nou vin pi mal pase jan l te a, se depi lè n te timoun, manman nou te ofri nou, papa nou te ofri nou ba dyab. Lè w te fèk akouche a, lè w te pran balèn nan, lè w te fèk akouche a, ou te pran ti sak la, ou te mare nan tèt kabann nan, kòm w ap pwoteje timoun nan pou lougawou pa vin bwè l. Se depi lè sa a wi. Kon w ka konprann timoun nan, jèn timoun konsa ap tonbe, sa l genyen? Men ase souvan. L ale, li kouri. E li kouri fè sa, pa vre? Kote? M kouri. Ale. Kote l kouri a, dèyè m kouri avè l la m pa wè l. M kouri avè l, pa l tounen. Ah, l ap tounen wi. M kouri, dèyè m kouri a, ki fè a dwèt mwen Sentespri. Sentespri, pa ale, pa ale, m pa vle pyès moun. M pa vle pyès moun tounen. Kanpe, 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 kanpe. Demon, kote l kouri a? Jèn fi a, demon kouri avè l la, m pa vle l tounen. M pa vle l tounen, m pa vle l tounen. M pa vle l tounen. O non tout pwisan non de Jezi Kris. Avan menm mwen met mikwo a, ke tounen vin jwenn mwen. O non de Jezi Kris. Amèn. Chita. Mwen chita. M poko fin levanjil la. Mwen bay pastè. Preche levanjil. Mwen chita, mwen chita. Swiv mwen. Gade tit la, gade tit la. Mwen poze. Kite, kite, kite. Alelouya. Oh, glwa a Jezi Kris. Mezanmi, Bondye gou. M ta renmen rete nan sans Bondye, tande. Mezanmi, Bondye gou anpil. Lonksyon Bondye gou anpil. M ta renmen rete nan sans Bondye pou viv prezans Bondye. Alelouya. Alelouya. Amèn. Premye evènman. Alelouya. Mèsi Jezi. M santi w gon bagay ou vle fè. Vle tande vwa w k ap di Senyè. Alelouya. Amèn. Alelouya. Premye evènman ki pase, se sou Noye, apre pèp la, e m di w, lòske m te nan lòm nan letènite, lòm kreye, lòm pechè. Apre lòm fin peche, Bondye mete l andeyò atravè Jezi Kris. Depi w pa konvèti, ou gen nati premye Adan an nan men w. Nati premye Adan an, kisa l fè w fè? Li fè w renmen kanaval. Nati premye Adan an, li fè w rayi moun. Nati premye Adan an, li fè w renmen tye moun. An dòt tèm, viv avèk nati premye Adan an, se viv avèk nati Satan anndan w. Yon moun k ap viv ak nati Satan anndan l, nenpòt lè, li ka fè nenpòt krim ke l vle. Li pa gen kè pou sa. Enben, lemoman pral gen yon dezyèm Adan ki pral vini pou l sove nou, asavwa Jezi Kris. Se dezyèm Adan an. Pa premye Adan an, nou te vann nan jaden Edenn. Pa dezyèm Adan an, li pral rachte nou nan jaden Jetsemane. Ayayay! Adan pèdi avè l nan jaden Edenn, men Jezi Kris tounen avè l nan jaden Jetsemane. Alelouya! Atravè Adan e Èv, mwen menm avè w, nou te pèdi. Atravè Jezi Kris e ak Legliz ki senbolize fiyanse l, nou refèt ankò. Lòske yo di Èv soti bò kot Adan, ebyen, ki se senbòl pou mwen avè w te ka pran nesans, ebyen, lemoman Adan ak Èv tonbe nan jaden an, ebyen, Legliz pral soti bò kot Jezi Kris, ki senbolize fiyanse l. Ebyen, vi ke Jezi Kris, ki se, vi ke Legliz, ki senbolize Èv, oubyen ki senbolize fiyansay Jezi Kris, ebyen yon sèl mwayen pou nou resevwa lavi etènèl, se vin aksepte fiyanse a, epi alatandan Jezi Kris tounen vin marye avè l. Nou pèdi pa yon fanm, nou pèdi pa yon Adan. Nou achte pa yon fiyanse ki se legliz. Èv te soti bò kot Adan. Legliz soti bò kot Jezi Kris. Alelouya. Tout senbòl e premye alyans ki te koz nou pèdi a, Jezi Kris repran tout premye senbòl sa yo pou l rachte l ankò, pou l mete l sou pye ankò. Avèk Jezi, pa gen kondanasyon, pa gen mal pou moun k ap sèvi Bondye. Ala bagay di lè yon jèn gason blayi nan yon sèkèy epi l prale san Jezi. O! Ala bagay di pou yon jèn fi pase tout tan ap danse bann kanaval, ap danse didye, ap vole moute vole desann epi yon bon maten. E, atravè telefòn mwen, m ap gade stati moun, m wè ti jèn moun ap di wè se m tris, m sezi. De jèn ti gason, de jèn ti fi, men sou stati telefòn mwen la, gon moun ki mete o kouzin ou pa ta fè nou sa. Lè m gade, m wè se yon jèn timoun l ale. Depi w pa gen Jezi ou se yon lòt tèt bigap, nenpòt lè van ka touye w. Depi w pa gen Jezi ou se yon lòt tèt bigap. Moun ki la yo konn lòt tèt bigap. Depi ou se yon lòt tèt bigap. Nenpòt lè yon van ka pase li, men pase a, li etènèl. Pandan, gade, nan peryòd Noye a, mande ki de jan Noye preche levanjil, lèzòm fè enkredil pi rèd. Pandan Noye, Bondye pale ak Noye, e jodi a pastè Félix, depi w se òm de Dye, ou wè Bondye ap pale avè w pou vizyon, pou plan l gen sou lavi w, ou wè moun kanpe avè w, ou konnen pa Bondye. Depi se vizyon, plan Bondye avè w, fò tout moun wè w se moun fou. Lè l akonpli pou yo di wi se Bondye. Pandan Bondye bay Noye vizyon an, Noye pral konstwi yon lach sou tèt mòn nan. Lach la ki pral reprezante legliz. Pandan Noye ap konstwi lach la, pi Noye ap preche. Lè l fin konstwi lach la, l ap preche, l ap di lòm, tounen vin jwenn Bondye. Men sa nou fè k pa bon. Bondye ap rele nou. Li ap jwe Noye moun fou. Apre, tan Noye a fini, Bondye di Noye, antre anndan li ban m kle a. Bondye di Noye, kon ou t ap pale a, lè w te nan kwazad ou t ap preche, jenn gason t ap tande w, yo pa t janm vle leve vin konvèti. Yo te di se moun fou w ye, antre anndan ak madanm ou, pitit ou, pran yon pè nan chak bèt, fèmen pòt la ban m kle a. Moman pa w la fini, moman pa m nan pral kòmanse. Se sa ale di dou aswè a. Moman lèzòm prèske fini. Jou Bondye a pa la tou. Mesye frè m ap pale avè nou la. M wè jou a. M wè Lespri a fè m ou genlè pa konprann. M wè Lespri a fè m konsa. M wè jou a k ap balanse. M wè jou a k ap balanse. E li di nan Sofoni chapit premye, vèsè 14 pou nan vèsè 18. Li di, jou Letènèl la, li va yon jou kote va gen rèl, kote va gen manje dan. Li di, kadav lòm pral gaye tankou fatra, san yo pral koule tankou dlo. Sa se lè jou a rive. Lè di kadav lòm pral gaye tankou fatra, ou menm ki aksepte Kris, pandan w nan avyon an, si avyon an te a sove, rès tout ki nan avyon an, depi yo pa sove, avyon an pral kraze ak tout moun ki ladan l. Pandan machin nan, li gen 300 moun ladan l, 200 moun ladan l, depi chofè a sove, rès moun yo, depi yo pa sove, machin nan pral kraze, moto yo pral kwaze konsa nan lari Senmak. Y ap mande sa k genyen, y ap di sa k genyen. Nèg ki t ap travay sou, mezanmi, ki t ap travay sou Esye Bank, depi yo te travèse levanjil la, y ap antre, y ap kite kanè dola, y ap kite kanè goud. Moun ap rele anmwe, y ap mande èske se jou a k rive? Wi, se jou a ki rive. Konbyen moun ki vle chape de jou sa a? Yon kote m ta pral ateri, m p ap gen tan. M ta pral ateri, m ta pral ateri avè w aswè a. Yon kote pou m demontre w, apre legliz la fin antre, sa k ap gen pase sou latè. M ta pral esplike w, lè legliz la fin antre, kisa k gen pou pase sou latè. Gen sa ki rele lèzevènman, lèzevènman apre le jijman dè sèt twonpèt. Lèzevènman apre le jijman dè sèt twonpèt. Èske m ap gen tan rive, mesye? Paske moun di m yon bagay, èske m ap gen tan preche levanjil la vre? M p ap gen tan. Paske si m deplwaye la, m p ap gen tan. Men m kite l. M ap rete avè w nan evènman ki gen pou pase. Dezyèm evènman ki te pase, jiskaprezan lòm rete nan enkredil, yo pa janm tande y ap anonse gen yon Mesi k ap vini, y ap moke pwofèt yo, y ap moke Eli. Gade tout tan m tande gen yon Mesi k ap vini, kote l? Lè Jezi ateri, ba w, youn pa vle kwè ladan l. Lèzòm jiskaprezan, yo poko janm chanje atravè evènman Noye a, yo pa janm pran konsyans atravè evènman Jezi Kris pa gen pou l vini. Li vini, alelouya, ki se Mesi a, pou l te vin mouri pou limanite. Jiskaprezan, lèzòm pa janm pran konsyans. E ap twazyèm evènman k ap gen pou pase, se li menm n ap preche la, ki se anlèvman de legliz. Malgre w ap preche nan tout kafou, anlèvman de legliz, pa gen yon moun ki vle kwè. Men aswè a, mwen vin di w, yo pa t kwè nan tan Noye ke delij la t ap fèt, enben delij la te fèt vre lè lè a rive. Yo pa t kwè Mesi a t ap vini vre. Lè lè a rive, Mesi a vini vre. Enben, yo pa t kwè. Alelouya! Yo pa jiskaprezan. Gen m tande atravè Facebook, YouTube, gen moun k ap di Bobin, pa gen okenn legliz ka konn fè. An verite, menm si w kwè, menm si w pa kwè, legliz ap pran fe. Menm si w kwè, menm si. Èske w kwè yon bon maten n ap kite latè? Menm si w pa kwè, yon bon maten n ap kite latè. Alelouya! E pou n termine avè w, jan m di w la, ki se les événements après le jugement de la sept trompette, aprè legliz fin leve, aprè jèn fi, jèn gason ki te aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Senyè, yo fin antre, yo gentan ateri. Mesye m yo, medam mwen yo ki la, kameramann yo, Radyo Tele Rekonfò, mwen swete mesye, piyanis, batè, tout nèg ki la k ap tande m, gran vwayaj sa piga nou rate l mesye. Mesye maestro pa m nan, silvouplè pa rate vwayaj sa. Moun mwen yo ki la, pa rate, pastè Dorcé, pa rate vwayaj sa mesye. Depi nou rate vwayaj sa p ap gen yon lòt kou ankò. Lè w pral Ozetazini, si w rate yon tikè, w ap jwenn yon lòt tikè. Men depi w rate vòl selès la, pa gen ale pou ou ankò. Kanta mwen, an verite m pap pèdi pandan vwayaj. Pandan vwayaj, pandan yo di konsa tout nasyon pral pale yon sèl lang. Mwen te wè tout moun ap imilye Ayisyen jodi a, pa okipe w, dènye jou a, nou tout nasyon pral pale yon sèl lang. Yon sèl lang. Konbyen moun ki pa ta renmen rate vwayaj sa a? Maestro moute volim mwen non. Pa pwoche non. Mwen pastè Oril mikwo a pa gon jèn gason pou l kontinye fè apèl la pa gon jèn fi. Hein? Yo di mò an Kris yo, y ap tann nou anwo, nou menm n ap monte. Nou pral kwaze avèk yo. Tande, pou m fini mesaj mwen an, ban m di w, m pa gen tan pran ni premye, ni dezyèm, ni twazyèm, ni katriyèm, ni senkyèm, ni sizyèm twonpèt avè w. Nan sizyèm twonpèt la, yo di konsa, gen yon batay ki pral pete pami tout nasyon sou latè. Yo rele batay sa a batay Amagedon. Batay Amagedon k ap pete sou latè a, mwen menm, m p ap sou latè ankò, jamè. Madanm mwen p ap sou latè ankò. Pastè Denis p ap sou latè ankò. Pastè Henry p ap sou latè ankò. Lè sa a, Pastè Denis p ap sou latè ankò. L ap gentan anwo. Ki va yon batay tout nasyon sou latè pral met ansanm, yo pral batay antre yo. Yo di konsa, pandan y ap batay antre yo, kounye a la, Jezi Kris pral parèt nan Sòm 46, kote l pral di, li va mete pye l sou mòn Oliv la, li va di, Arete! E chase dezespritye jis domine sou lè nasyon, jis domine sou latè, Senyè dèzame est avèk nou, le Dieu de Jacob est pour nous. Nan syèl, legliz va vin repoze, nou va viv avèk agno a pou letan e letènite. Menm si w pa kwè l ap rive, menm si w pa kwè l ap rive, menm si w pa kwè l ap rive, pa gon moun k ap avanse. Pastè Wilvin pran mikwo a oubyen wè m deside pran mikwo a. Si pa gon moun k ap avanse, mwen swete w te tande m avèk pasyans, avèk swen. Si pa gon moun k ap avanse, mwen swete levanjil la te rive sou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye pran swen w.